Bonswa tout moun, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi a ke m vin fè yon ti pale avè nou ki pa twò kout e ki pa twò long. Kisa ke mwen vin di nou jodi a? Jodi a mwen vin di nou ke pa janm fòse moun renmen nou. Depi w ap fòse moun renmen w, ou vin soufri nan relasyon w. Ou vin soufri paske w ap fòse moun nan renmen w. Medam, ban m di nou yon bagay, se pa fòse moun nan renmen nou ki fè l ap ret avè nou. Depi moun nan te gentan di ke li pa ansanm avè nou ankò, li pa renmen w ankò, ou pa bezwen kouri dèyè l. Se pa pawòl la ki pral fè w konnen, ki pral fè w konnen ke l pa renmen w. Paske li te gentan pa renmen w depi sa, sa te gentan sot nan kè l deja pou l di ke li pa renmen w. Medam, m ap di nou yon bagay. Ou wè depi w ap fòse moun renmen w, pi devan w ap soufri, w ap fè tout kalte maladi, eklanmsi pral touye w. Kòlè pral touye w, jalouzi ap moute w tanzantan. Paske li pa t vle w, se ou menm ki te fòse l renmen w. Se ou menm ki te fòse l pou l ansanm avè w. Depi w wè moun nan di l pa renmen w, jis ret pozitif. Pa fòse moun nan, pa kouri dèyè moun nan, paske lanmou se 50 50. Lanmou se de kè k fè l. Lanmou se de moun ki fè l, yon sèl moun pa fè lanmou. Ou renmen moun nan se vre, men li pa renmen w, pa fòse l. Depi w ap fòse l, pi devan w ap peye pou sa. Ou pral fè anpil maladi ke w pa t janm espere ke w ta fè. Kòlè pral touye w, eklanmsi pral touye w, jalouzi pral touye w. Lè sa a, w ap panse ke se lanmou, epoutan se pa lanmou, paske se ou menm ki te rayi pwòp tèt pa w. Ou te al kondane tèt ou anba yon moun ki te di ke li pa vle w. Medam, mwen sa m ap di nou, depi nou konn enpòtans nou, nou konn valè nou, nou pa fòse moun renmen nou. Yon moun, nou te ansanm ak yon moun, moun nan deside l pa ansanm avè nou, jis ret pozitif, rete pozitif epi vin chache konn sa w vle nan vi w. Chache konn sa w vle nan vi w. Se pa kriye w ap kriye nan pye moun nan ki pral panse ke moun nan ap renmen w. Non, jamè. Se pa rele w ap rele ki fè moun nan pral renmen w. Malgre ou rele nan pye l, li pral renmen w vin pa renmen w pa pitye, enben se konsa tou ou vin pral soufri pa pitye paske se pa pitye ke li te renmen w. Se sa ki pral pèmèt ou ap soufri anpil paske l pa t renmen w. Jis se pa pitye paske w t ap kriye nan pye l. Pi devan nan fwaye a pral gen anpil pawòl ki pral repete paske se pa pitye li renmen w. Paske li pa t renmen w vre, se ou menm ki t ap kriye nan pye l pou l renmen w. Si nou te konn valè nou, medam, si nou te konn enpòtans nou, lè yon moun di nou pa, li pa renmen nou, nou t ap jis rete pozitif. Sa pa t ap deranje moral nou si moun nan di li pa renmen nou, si nou konn valè nou. Nou pa t ap janm fòse yon moun ap fè mandyan nan pye yon moun pou lanmou. Depi w ap mandye moun lanmou, w ap fè, w ap mande moun lanmou, ou vin soufri plis. Paske moun nan pa bezwen w, se ou ki t ap mande l. Ou konn lè w ap mande, yo ba w sa yo vle. Sitou si moun nan pa gen bon kè lè w ap mande l, li te mèt gen bon bagay la, se vye a l ba ou paske se mande w ap mande. Ebyen se konsa moun nan vin fè w. Moun nan vin fè w tounen yon sandal. L ap pase w anba pye, l ap mache avè w, fini avè w, jiskaske w fini. Epi li menm nan pou l jete w, pou l al chwazi, pou l al achte yon bon. Tandiske ou menm, ou la nan kò l, w ap kriye, w ap kriye. Pandan ke moun nan di li pa renmen w, w ap kriye nan pye l la, gen yon lòt k ap tann ou, gen yon lòt ki bezwen w. Ret pozitif. Gen yon lòt k ap tann ou, gen yon lòt ki vle w, gen yon lòt ki vle fè yon vi nòmal ansanm avè w, tandiske moun sa menm ap di l ke l pa bezwen w, l ap choute w, l ap di w de pawòl pou blese w, pou antre nan memwa w, pou l fè w konnen ke ou pa yon fanm e ou pa gen enpòtans. Se vre paske se ou menm ki pèmèt li di w yo, paske li di w l pa ansanm avè w, sa deranje moral ou. Ou santi w manke moso. Se vre m konnen w renmen moun nan, moun nan pa renmen w. Men, sa pa ka fè nou ansanm. M renmen w, ou pa renmen m, sa pa ka fè nou ansanm paske lanmou an se 50 50. Si m bay 50, lòt la ap ban m 25, pa gen lanmou vre. Paske li menm li ban m demi nan pa l la, epi lòt demi an pou yon lòt, se konsa, nan lòt la l ap bay demi an, se konsa, demi pa m nan pral jwenn lòt la paske l pa renmen m vre. Se jis pa pitye ke li renmen m. Lanmou an se dan pou dan, èy pou èy. Si moun nan pa ka ba ou l, se jis ret pozitif. Ok? Ret pozitif, sa pa ka deranje moral ou. Respekte tèt ou. Respekte limit ou. Ou wè sitou lè medam yo ap kriye nan pye yon nèg ki pa bezwen yo. Ou konn kisa k rive yo? Nèg yo renmen lè fi ap kriye nan pye yo pi devan pou yo ka al rakonte ke se yon fi, se entèl ki t ap kriye nan pye m pou m avè l, m pa t renmen l. Lè yo nan baz yo, yo toujou ap di, a m pa t renmen ti manzè vre non. A w ap fè de ke, m pa renmen l, se jis pase m ap pase. Depi l ap kriye nan pye m, m jis kenbe l alatandan. Men si w vle fè de ke, m ap ba ou l wi. Se konsa yo trete w. Paske w ap kriye nan pye yo, yo jis ap devalorize w devan zanmi yo, devalorize w devan fanm yo, yo renmen an. Ou wè sa m di w la? Ebyen medam, kenbe tèt nou pou nèg yo pa devalorize nou. Kenbe tèt nou pou nèg yo pa di ke se nou menm ki te fòse yo renmen nou pi devan pou n ap soufri, pou n ap mouri, pou n ap mouri avèk strès, pou n ap mouri avèk eklanmsi, pou lèt ap tonbe nan boyo nou. Medam, kenbe tèt nou, kenbe etikèt nou medam jis pou mesye yo pa pase nou nan rizib. Pa fòse moun renmen w. Depi w ap fòse moun renmen w lavi ap mal pase avè w paske se fòse w ap fòse l. Jis ret pozitif, kwè nan tèt nou, renmen tèt nou, bay tèt nou limit, bay tèt nou prensip lavi a, epi chwazi sa nou vle nan lavi a, konsa n ap wè lanmou an bèl. Lè n jwenn yon moun ki renmen nou tout bon, nou p ap sipriye l. L ap annik rete konsa, li ba w lanmou. Ou pa bezwen sipriye l, l ap ba w lanmou an san enterè. Medam, nou pa kenbe w anpil, se la nou te rive. M ta swete ke w abone avèk chanèl la, ou fè kòmantè pozitif, epi ou j'aime. Merci, au revoir, à la prochaine.